Kòman w rele menn? Non pa m se Jean Marc Joseph, men yo plis konnen m sou J, J Impact. J Impact, poukisa Impact? Paske ou konnen enpak la se yon bagay ki fè bouj. Wè depi sou lè m ou gentan wè se yon enpak ki la. Ooh Senyè papa, ou kwè e pa nèg Okap ou ye menn? Non m pa nèg Okap, ah, ok. Nèg Petyonvil. Nèg PV represent. Nèg PV represent. Ki laj ou Jay? Non, m gen 24 an. Ou gen 24 an? Ok, so ki laj ou te gen lè w kite Ayiti? M kite Ayiti a 21 an. Ok. So m t ap viv Brezil, epi pandan m Brezil, epi m gen yon zanmi m ki di m konsa, ah Chili gen bagay ladan li, epi m just vini, epi m mennen. Èske w regrèt ou te vin Chili? M pa regrèt m vin Chili. So, jodi a m vin manje nan Impact Restaurant e m mennen Maestro Richie vin non. Gen moun nan kay la wi. Ou gen moun nan kay la? Maestro! Fight non. Ale non, al jwenn maestro a brother. Yeah. Maestro, sa w ap di pou Impact silvouplè? M sot byen manje la. Wè la, monchè, mwen m se moun ki kwè nan moun peyi m. Wi. Nou gen pwoblèm pa nou, men se antre nou. But ou wè kè a, Wi. ou pa ka bat nou nan kè. Ou pa ka bat peyi sa nan kè, ou pa ka bat peyi sa nan spirit. Thank you brother. Ou pa kapab. Thank you. Ok. Se yon gwo pèp nou ye, etranje di l. Mwen m pa bezwen moun vin di m bagay. M konn pwoblèm mwen. M ka rezoud pwoblèm mwen, konsyans pou m gen sèlman. Wè si n gen konsyans, nou pran konsyans, nou konnen nou an dezòd, n ap ranje sa n pou n ranje epi pou n avanse ok. 24 an brother l kite Ayiti epi kounye a l vin ouvri biznis li isit. Rèd. Rèd. So Impact ki pwojè w genyen? Pale m non, m wè w ap pale de Western Union. Western Union nan kay la, e nou gen Cam Transfer Union Transfer. So tout moun k ap viv Bouin, Santiago, Paine, nenpòt kote w ta viv la ou ka vin fè transfè la. So pwojè nou se mete yon disko pou tout Ayisyen vin enjoy yo. E se yon mizisyen w ye tou? Wi, nou jwe pyano. Pyano. Misye vann biyè yo twò chè. Non, m pa vann biyè. So, m ap salye Moleno epi m gen tou frè m ansanm avè m la. Yes. Sa e nèg k ap fè biznis avè m tou. Ok. Ou wè manje w sot manje avè madanm ki fè l la. Fò m ka Kote li? Vin non cheri. Ou sot, ou sot, ou sot nan kou, sot lekòl. Ou sot lekòl. So, ou ba mwen menm, mwen menm Richie, Sonsonn manje la jodi a. Mèsi anpil wi. Bon, Maestro Richie di bon bagay. Ebyen ok guys. Nou gen atis la, fò m prezante w atis la. Atis la moute. Wi. DJ espesyal bè a, sa se Nayou Lova. Ok. So, li konn fè anpil videyo, menm jan Maya Ferre. Oh yeah? Yeah, yeah. Oh, ki handles, ki bò w ye sou YouTube oubyen? Sou YouTube, Instagram, Facebook. Kòman w rele w sou YouTube? Nayou Lova. Nayi? Nayou Lova. Nayou Lova, konbyen subscriber w genyen? M gen 805. 805, ok. So w ap vini. So, mwen menm m ap ba w 2. Dakò. E ki bò w ye sou Instagram? E Nayou Lova. Kòman w rele Nayou? Lova epi L-O-V-A? L-O-V-A. Ok, Nayou, N-A-Y-O-U? Ok, ok, good. Moun Jakmèl tou? Non, Port-de-Paix. Moun Port-de-Paix, ok, ok, ok. Good. Ebyen bon, m ale wi. Ciao. Se yon plezi, mesye Napoléon. Alò, m tèlman fan ou. Monchè. E ki bò w soti an Ayiti? M sot Petyonvil. Petyonvil, ok. M sot Petyonvil. Ok. Monchè, e se yon plezi jodi a pou mwen rankontre mesye Napoléon. Bon, m sa m di ankò. M tèlman kontan wè w. M ap tounen vin jwenn nou. M ap tounen vin jwenn nou, brother. M kontan, man. Fò maestro a montre w bat batri a konsa. M renmen sa. M gentan pral jwe batri lòt semèn nan. Mesye Napoléon, anpil love. So kenbe pwomès ou, ou te di w ap vin nan kay la la, ou vin vizite nou. E ou ka wè. Ou pase nan anpil restoran Chili wi, men la gen bagay. Gen bagay. Non, ou wè gen bagay. So, m ap di mèsi ansanm avèk Jackson. Wi. Se pa t li menm ou pa t ap vini. M ale. Woo, men misye mete yon poz la. Cheri pa bon moun. Woo.